Fò m di w, jan moun yo te ka wè l, se te mwen menm, Sovik, avèk yon lòt jèn gason ki te sot, ki te nan tounaj, pa twò lwen lakay mwen, paske tout sa nou choute yo, tout sèn ke nou choute yo, se toujou nan pwoksimite zòn ke nou rete. Nou te nan tounaj epi gen yon ekip militè ke n abitye wè nan zòn nan, ki jou sa a te deside fè wout ki arete nou, ki mete nou nan yon kwatèl epi tanto yon kenzèn de minit ki transfere nou bay imigrasyon, ki yo menm fè travay pa yo a, ki se yo menm transfere nou nan kalòj ke yo kite pou konpatriyòt nou yo. Kalòj sa yo ki vrèman pa respekte anyen ki gen rapò avèk dwa moun. E m panse ke se depi kote yo mete w nan machin nan, fò m di w, w ap viv yon sitiyasyon ki difisil. E m gen chans te fè yon videyo nan espas kote m te ye lè m te nan machin nan. Epi bon, yo transpòte nou rive nan baz yo. Lè nou rive, se te yon efori, moun yo te alafwa kontan e alafwa wont, kontan paske yo wè m, se anpil moun ki potko janm wè m swa sou sèn oubyen ki potko janm rankontre m anfas. Epi wont paske yo wè yon moun tankou m, pou yo, pou yo. Paske mwen menm mwen pa mete valè sou valè m. M panse ke mwen se yon moun ki renmen gade m nan glas paske m toujou fyè de moun ke m ye an. Men m pa janm mande moun pou ban m valè anplis paske m ap viv nan tout imilite. M konn ki moun mwen ye, m konn ki kote m sòti, m konn kote m sòti a moun yo pa gen bon non. M konn kote m sòti a, yo pa dakò ke zòn mwen sòti a bay bon moun. E mwen konnen tou depi w pran yon pozisyon, ou kont pozisyon lòt moun, e sa vin fè gen moun ki wè w pa moun pou yo. So, mwen te konsyan de sa. M pase 3 nwit, m ka di m pase 2 jou, 2 nwit, 1 jou ap dòmi nan sitiyasyon difisil. Malgre konpatriyòt yo t ap eseye fè m santi m pi byen ke tout moun, men m te santi m lan pou tout moun. E youn nan repons mwen te ba yo pandan m anndan, lè yo di m mwen pa t dwe la, mwen di yo, menm si Ayisyen m ka la, paske se Ayisyen y ap depòte, se Ayisyen ki malveni, se Ayisyen ki pa lakay yo. E si gen Ayisyen la, m ka la tou, paske yo pa distenge moun pa rapò a estati sosyal ou. Depi w nwa, sèlman nwa, ou pare, ou prè pou Ayisyen. Depi w nwa, ou se Ayisyen, kit ou se Afriken, kit ou se Ameriken, kit ou se Dominiken nwa, depi w nwa, ou kapab sibi menm bagay la. Petèt ke yo ka retrakte aprè, men otomatikman ou se yon moun nwa, ou kapab sibi sa tout moun ap sibi Repiblik Dominikèn nan, ki alafwa se travay yo y ap fè paske yo gen yon peyi pou yo, y ap fè peyi, men tou ki alafwa yon enjistis e ki parèt rasis, piske se pa sèlman Ayisyen ki ilegal an Repiblik Dominikèn, gen anpil lòt nasyon ki ilegal an Repiblik Dominikèn. Mwen pa swete move tretman pou pèsòn, paske m toujou mete lanmou devan tout sa m ap di, sitou sè dènye tan, paske m twouve layèn kondwi layèn, se yon sirk enfènal, m anvi sòti nan sa. Men m panse ke tout moun merite menm tretman, sitou nan dènye tan sa yo kote tout moun bezwen tout moun. Alò nou te pase 2 nwit nan espas la kote moun yo pa manje, yo pa bwè, yo pa dòmi, paske dòmi an prèske pa egziste, se sou pipi, sou matyè fekal, sou fatra, moun yo ap dòmi, e fò m di w, yon kote ki ta dwe ka pran, ann di, pa egzanp, yon kote ki ta dwe pran 40 moun, se kòmsi yo fè l pran 40 mil moun. E se moun k ap dòmi sou moun, pa gen kesyon de maladi, pa gen kesyon de anyen, pa gen anyen ki respekte anndan. E menm, ou pa menm jwenn otorite lokal yo, bon, byen antandi, yo pa t prezan nan peyi m ki koz anpil nan nou la, m pa bezwen mande w pou yo ta prezan nan peyi vwazen pou yo vin pwoteje imaj oubyen pwoteje konpatriyòt yo ki nan sitiyasyon difisil. Alò, se sa l te ye. E mwen menm, mwen alafwa mwen menm te fyè e tris. Sa vle di ke gen moun ki te alafwa kontan e wont, men mwen te fyè e tris paske mwen toujou pare pou m sibi sa sa frè m yo sibi. E se sa k fè m soti nan Site Solèy e m pa t janm kite l tou, malgre siksè m te ka fè nan je lòt. Men m te toujou rete kole ak lakay mwen paske mwen pa wont pou m di kote m sòti. Sa vle di, lefètke m te toujou atache ak moun mwen ye, sa ki rive m nan Repiblik Dominikèn nan pa retire yon yota sou mwen. Okontrè, li aprann mwen mwen, paske tout moun ki se anndan an, se te yon ti kal nan mwen. Yo pale menm lang ak mwen, pa t gen Meksiken avè m, pa t gen Gwadloupeyen, pa t gen Fransè avè m, pa t gen lòt nasyon, se te ke Ayisyen nan espas la, avèk Ayisyen tou ki se Ayisyen Dominiken ki gen ladan yo ki pa menm pale kreyòl menm. Bon, nou viv li, epi bon, jiskaske yo depòte nou sou fwontyè la, e jan w te wè l la, m panse ke lè moun yo te wè m, se te petèt, sa te siprann yo petèt, paske Lefètke lè kamyon an, kalòj la, tank lan, t ap mache a, yo te rann yo kont, paske m te chita kote pou tout moun te wè m. J'avais rien à cacher, j'ai rien à cacher. Ma misère, ma vérité. Mwen se yon moun yo bay tout non pote, men sa n'empêche ke mwen se moun mwen ye a. Paske ou konnen mwen se yon moun ki gen anpil moun nan do m. Mwen se yon moun yo atribye ak tout kalite moun, ak tout kalite kòb, ak tout kalite modèl moun, ak tout kalite modèl kòb. Paske meyè fason pou moun nan idantifye yo, gen de bagay yo te di. Yo di, Matyas, pou tout sa ap di sou ou, kòman w fè la? Kòman w fè ap dòmi menm kote avèk moun ki menm jan avèk m? M di, Sendomeng m abite menm kote avèk tout moun ki sanble ak mwen yo. M pa fè diferans lan. M pa gen mwayen tou kòm moun pou m fè diferans lan. M pa bezwen di sa m pa ka fè, di sa m pa ye. Mwen se yon moun k ap fè rezistans menm jan ak tout Ayisyen, paske m pa t prete diskou nan men pèsòn. Lè m te di pwoblèm lapli, pwoblèm ensekirite, pwoblèm drenaj, lè m te di pwoblèm lekòl pwofesyonèl, lè m te di pwoblèm lojman sosyo, lè m te di tout sa yo, m pa t janm gen pwoblèm avèk pèsòn, se te jis diskou pa m, se pa pou m te nwi, ni pou m te deranje pèsòn. Petèt ke te gen anpil kolè, te gen anpil raj, petèt ke tardivman mwen vin aprann ke m kapab fè yon revolisyon ak lanmou, paske ou ka toujou denonse, ou ka toujou demontre denonsyasyon yo, ou ka toujou viktim de pwoblèm yo, men fò w pa kite pwoblèm ou fè ou an kolè, paske menm pou jije yon moun, fò w jije l avèk anpil lanmou, e m panse ke se petèt sa k te manke. Mwen pran fwontyè la, moun yo bat bravo, paske petèt, wi, jan m di w la, yo te sipri wè m, e sa fè lontan ke moun yo pa wè m, swa sou sèn, petèt ke yo wè m nan sèten sketch, e yo te wè m avèk ekipman Matyas la, paske se te pa vrèman la pèsòn, se te le pèsonaj, piske n ap edike, n ap ede nan patisipasyon pa nou, nan kontribisyon pa nou, paske nou vin konprann yon bagay, meyè fason pou fè moun rayi w, se fè l rayi w pandan ou menm w ap fè yon bagay ki byen. Paske fò w bay moun nan agiman pou l rayi w. Paske mwen, m renmen sa, m vin renmen sa paske m renmen ke nou gen yon sosyete kote tout moun k ap parèt anvi fè tout moun renmen yo, anvi gen, menm nèg ki bezwen pouvwa yo toujou gen yon diskou trè popilè. Poutan, pou w chanje yon pèp, pou w edike yon pèp, li pa oblije renmen w pou sa. Se sa w fè pou li a ki dwe byen. Paske m te wè anpil ti manmi cheri, anpil ti papi cheri, anpil ti tonton, ti matant cheri. Epi aprè, cheri a vin tounen ènmi. Paske nou vin rann nou kont ke nou manje yon ti pla manje, yo bay misye yon moto. Epi finalman, nou wè se lopital nou an, yo ba nou manje. Se lekòl pwofesyonèl yo ba nou manje, se inivèsite yo ba nou manje. E m panse ke mwen menm, mwen te itil, m toujou itilize sa pou m fè pase sa yo. Menm kan mwen, mwen se yon moun ki chaje lennmi, ou ka wè l tou. Ou ka konte konbyen moun ki twite pozitif pou Matyas. Kòm yon moun ki sot nan sektè atistik, m panse lè m te pran 5 kout kouto a, ou pa t wè konbyen atis ki te twite. Menm jan sa ki rive Repiblik Dominikèn nan, ou pa wè okenn atis twite paske Matyas pa apateni a okenn vrè sektè. Se yon atis ki te frekan, yon jèn gason ki soti kote l soti e ki pa t gen vrè kolòn, ki pa gen tan yon klas sosyal epi ki foure tèt li nan yon bagay ki depase l selon anpil moun. Men mwen menm, mwen koyeran, se sa k fè m te kote m te ye an. Nan mitan tout moun ki te ilegal yo, mwen te ilegal. M pa vle okenn moun ap chache yon fèy kouvri sa pou mwen. Mwen te ilegal, mwen te ilegal depi 20 janvye 2020, ak yon paspò ki fini an 2021 lan menm, ak yon viza ki te sou li ke m pa t tcheke, e mwen te nan sitiyasyon iregilyè, menm jan ak tout moun yo. Bon, se anpil pwoblèm. M panse ke mwen atenn de yon maladi ke m ap eseye geri m de li, se la peur et la haine ke Ayisyen pote pou Repiblik Dominikèn, nan sans ke ou wè ou sot Ayiti, menm ke w vin kache la, al mande yon azil, se yon ti jan parèt lou. Anplis, refè paspò m ki te fini, al prezante m devan menm Leta sa ki akize m d'association de malfaiteurs, de chef de gang, li akize m de chef de gang, e akize m tou de destruction de biens publics. Mwen pa t wè mwen menm ki ta pral pote tèt mwen ale nan yon demach pou m al refè paspò m nan menm administrasyon ki mete m deyò a. M te twouve ke li enkoyeran. M te aksepte rete san paspò e tou m te yon ti jan lou pou mwen, mwen menm, jan y ap depòte frè m yo, jan y ap imilye yo, pou m ta prezante m devan ajans migratwa Repiblik Dominikèn pou m te mande yon papye kèlkonk. Mwen te vle rete a stati de mawonè la, paske m pa wont ke m se yon nèg mawon e mawon fè pati de listwa nou kòm pèp. Mwen te aksepte viv li konsa. Malerezman, m pa t al mawon nan vil de pwovens yo. Li pa t ap twò diferan paske jodi a tout kote yo se gang e yo tout gen yon sèl patwon, Yo tout gon sèl chèf. So, se sa. M panse ke m p ap kache fèy kouvri sa, jan m di w la, mwen pa gen bon stati Repiblik Dominikèn. Mwen rankontre avèk anpil òganizasyon Repiblik Dominikèn ki pale ak mwen, ki pran ka m nan konsiderasyon, anpil ki te ban m soutyen e pwòp operasyon m Repiblik Dominikèn. E mwen remèsye tout un chacun, moun ki te ekri m, malgre m potko gen telefòn disponib, ki te di m kouraj, ki te di m ke pandan gen anpil moun k ap vomi w, gen anpil moun k ap jete w, gen anpil moun k ap choute w, gen anpil moun ki pa renmen w, paske mwen m pa ka achte lanmou pèsòn, paske m pa gen lajan pou sa, m pa gen kòb Petro Caribe, m pa gen kòb leta nan men m, paske an Ayiti moun achte lanmou, men mwen menm je ne peux pas, je n'ai que moi et ma volonté et ma citoyenneté jusqu'à présent. So, mwen menm, mwen jis yon moun ki vrè nan sa m ap di e nan sa m ap fè. M te retwouve m nan plas mwen, jan m di a. E si se pou m retounen nan menm ti kamyon sa a ki t ap depòte moun sou fwontyè a, an verite pou m di w, Theriel, yo pran m de fwa. Mwen tounen sou fwontyè a yon dezyèm fwa. Malerezman, moun yo pa t gen chans wè m, paske se kankou m t ap fè yon seri, m te sou dezyèm epizòd la. Paske lè m travèse fwontyè la, mwen te wè pa t gen anpil ospitalite kote polisyè, kote administrasyon piblik lan, nan fason yo te resevwa m. E lefèt ke m konnen gen anpil antesedan politik e les dés sont toujours là, mwen di tèt mwen, bon, m retire kò m. Epi mwens ke 10 minit, mwen kite fwontyè pa m nan, nan mwens ke 10 minit pou m tounen, paske lakay pa t ban m bon dan. Otomatikman nan antre, polisye mete kagoul, moun gentan pran gaz, sitiyasyon te gentan vin difisil pou m jere. Mwen di tèt mwen, je suis pas, m pa byenveni. Yo menm di m gon responsab ki di, men Matyas, youn nan moun ki kraze peyi a. M pa t konn si m te gen tout fòs sa a. M pa t konnen si m te gen tout kapasite sa a. Ou konprann? Paske lè m ap panse a kraze peyi, m ap panse a valè lajan ki detounen, blanchiman dajan, m ap panse a trafikan de dwòg, m ap panse a palmantè ki te eli, ki t ap manje lajan pèp, m ap panse a depite, senatè, men mwen, yo ban m yon stati konsa. Epi m pa t pran tan, mwens ke 10 minit, mwen te travèse sou fwontyè vwazen an. E nan aprèmidi, lè m ap fè plan pou m remonte kapital, yo repran m ankò pou yon dezyèm fwa. Sèt fwa si, yo mete m yon kote ki enpwovize, kote m pase yon nwit ekstwòdinè. Men Bondye te la, kòm a chak fwa. Epi bon, nou travèse nan demen, nou antre avèk de la wont, byen si, wont ke m rive prè peyi sa ke m cheri depi trè lontan, men ki pa la ankò. Ayiti m te konnen an pa la ankò. Ayiti kite m mwen menm trè lontan. Ayiti kite m depi lè m kite Ayiti an. Ayiti te gentan kite m. Ayisyen te kite m. Paske mwen petèt se sèl chèf gang yo pa fè manifestasyon pou li lè yo voye l Sendomeng. Paske Site Solèy kote m sòti, mwen wè menm pou yon chèf gang pran bal, mwen gen manifestasyon fèt pou li. Mwen menm mwen tèlman te bandi nan Site Solèy, mwen pa gen manifestasyon, pa gen mouvman ki fèt, swa pou Matyas tounen, pa gen yon defèleman. Men se nòmal, paske mwen pa kapitalize anyen, mwen pa gen ni fòs lajan ak fòs zam, mwen gen ke mwen menm, ma famille, les gens qui m'aiment, mon talent et mon Dieu. Mwen te vle patikilyèman fè entèvansyon sa a, Theriel, se pa pou m te avili Repiblik Dominikèn nan fason ke l trete moun ki pa gen okenn respè de dwa imen yo. Mwen pa t fè l tou pou m te repale tou de administrasyon nou, de Ayiti, jan l ye kounye an. Men m te fè l jis pou m te pataje avèk zanmi ki te nan selil avè m yo diskou sa a ke m te viv pou yo, paske m t ap parèt trè konplis e trè mechan si m ta fè yon rekil pou m pa pale ditou. Anpil moun di m gen moun ki te soufri pou mwen, gen moun ki anvi tande m, ki bezwen konn ki kote m ye egzakteman. Je suis en République Dominicaine, en bonne santé, grâce à Dieu. Mwen la. Mwen kay vwazen kòrèkteman paske m ap evite pale alantou istwa sa. Paske mwen rann mwen kont ke konviksyon m yo t ap fè m pase pou enbesil ke y ap jije nan do l, tankou Grégory Saint-Hilaire ke yo sispann pale de li. Talè w sot pale de li, bravo. Men mwen rann mwen kont ke moun yo di anpil rest in peace epi aprè yo bliye w. Anpil moun bezwen m tounen Ayiti pou m vin mouri pou brav. M te brav yon lè, men m rann mwen kont ke m ap goumen pou moun k ap goumen kont mwen, e ke pi gwo advèsè m se moun ki gen menm diskou ak mwen. Si m di m gen pwoblèm blakawout, mwen gentan zanmi yon moun, mwen ènmi yon lòt. Si m di mwen gen pwoblèm pou jan lajan Lona ap gaspiye, mwen gentan zanmi yon moun epi m gen ènmi yon lòt. Kèlkeswa pozisyon ou pran nan yon peyi, ou pran move pozisyon. Pa egzanp, si w di viv, ou fè erè. Ou te dwe di aba. E si w di aba, ou fè erè, ou te dwe di viv. Si w pa di ni viv, ni aba, ou fè erè paske w te dwe di youn nan yo. Alò, kòm sitwayen ki swiv yon diskou, ke m pa prete l an bouch politisyen k ap prete l pou pale de grangou ke yo bliye twò lontan, pou pale de chomaj ke yo bliye twò lontan, pou pale de ensekirite ke yo bliye twò lontan, pou pale de enjistis ke yo bliye twò lontan, mwen vin yon gwo, gwo tonton menas. Paske si w pa t pale yè, poukisa w pale jodi a? Sa vle di, pou sa, m oblije mwen menm fè silans, e se petèt inik entèvansyon ki gen rapò ak sa yo m ap fè. M te chwazi fè l avè w paske m renmen soutyen moral kote ban mwen lè m louvri telefòn mwen, mwen wè ou menm, mwen wè Lynn, mwen wè Morvan, sa m'a plu, paske m di tèt mwen, malgre yo fè blakawout sou frekansite m, malgre yo fè blakawout sou foli batay pou sa chanje m, malgre yo fè blakawout sou kalite moun ke m ye, malgre yo fè konplo yo koupe Facebook mwen, paj Facebook mwen pou m pa gen vwa pou m pale, malgre fò m di w ke Sanò Cadet fè tout efò pou l fè m jwenn paj la, paj la refè sifas, men Sanò Cadet di m Facebook di l si l kontinye y ap bloke l, sa vle di se yon mouvman trè teworis. Malgre yo koupe resous mwen, ki se resous ekonomik mwen, paske se stream sèlman m ka stream, men m kapab di gen de moun kanmenm ki konnen ke m la, ki konprann batay mwen, koyerans batay mwen. Gen de moun, swadizan m batay kont yo, m te gen de diskou kont yo, tankou yon moun tankou Dimitri Vorbe, ke m poko janm rankontre byen si, mwen ki t ap tweet pou mwen. E mwen, on dirè ke gen de moun ke m atake ki plis konsyan ke m se yon jèn ki vle batay e ki te gen yon bòn volonte, epi gen yon seri de moun ke m soti nan mitan yo, nan kras la, nan labou an, e ki bliye si Matyas se pitit tè a, se pitit sòl la, etsetera. Bon, antouka, sa mwen menm ka di moun yo, mwen la, mwen vivan, epi Bondye konn tout bagay. Mwen renmen tout moun, mwen te renmen reyaksyon yo, anpil nan reyaksyon yo m te renmen yo. M panse ke menm moun ki te reyaji mal yo, ils ne me connaissent pas. E m ap salye ankò Chovik ki te kriye, paske jan l t ap wè moun yo ap viv la, misye te pran anpil tan ap kriye, men m te di misye, fò m ta mennen w Site Solèy, fò m ta mennen w Site Solèy, epi dlo pa t ap janm sispann koule nan zye w, fò m ta mennen w Dèlma 2, fò m ta mennen w yon seri de kote timoun yo lè yo met pantalon, yo p ap ka met chemiz, lè yo mete chemiz, yo pa ka met pantalon, fò m ta mennen w la nan Denikou, fò m ta mennen w sou Waf, fò m ta mennen w nan pwojè Dwiyò, nan Bwa Nèf, pou w t ap rann ou kont ke dlo pa t ap sispann koule nan zye w. Soutyen an te bon. Lè m ouvè, m wè Lin, moun santi bon, m te gentan ban m yon bèl ti mesaj pou di m kouraj. E sitou moun ki t ap priye, moun ki t ap priye yo, mwen la. Sa m vle di moun yo trete kòm mesaj, mwen vle di moun yo ke youn nan pi gwo pwoblèm nou menm nou gen ann Ayiti, ki koz nenpòt kote nou rive, nou sanble ak move je, se paske nou gen yon pwoblèm koabitasyon. Nou tout ka diferan, men li mande pou nou koabite. Koabitasyon vle di nou ka pa toujou dakò sou menm pwen. Koabitasyon vle di nou ka toujou jije yon moun ki mal. Nou ka toujou mete l an prizon, nou ka toujou kondane de kriminèl notwa, de nèg ki gaspiye, vandalize ekonomi peyi a, ki detwi pwodiksyon nasyonal, ki vann kilti nou. Nou ka toujou fè sa. Men menm kan n ap pran de pozisyon radikal kont yon moun, fò nou fè l ak lanmou. La haine ap, se kòmsi m te ka di w se yon spiral. Menm kan n ap goumen, fò nou pa goumen avèk otan de haine ke m wè nou genyen. Paske m konn wè lè yo pran yon bandi, jan yo touye l, yo touye l nan tèt yo, yo panse si yo touye l konsa yon lòt moun p ap bandi. Non, w ap toujou jwenn yon lòt bandi. E bandi sa l ap touye moun pi mal ke jan w touye bandi parèy li a. Toutotan n ap pwodui la haine, la criminalité, n ap toujou fas yon sosyete kote toujou gen yon chyen manje chyen. Kan n ap batay, n bat ak lanmou, paske kèlkeswa kote nou rive, kit nou se bandi, kit nou pa bandi, y ap trete nou menm jan. Kit nou se vòlè, kit nou se pa vòlè, y ap trete nou menm jan, paske kote m te ye a, te gen moun Okap, moun Okay, moun Jeremi, moun Tigwav, nou tout te menm kote nan menm kalòj, e malgre sa, lan swa la, te gen nèg ki t ap goumen. Sa vle di, pwoblèm koabitasyon nou an, malgre nou rasanble, malgre nou menm kote, nan menm pòl, nou toujou gen pwoblèm pou n antann nou paske nou gen yon pàn lanmou.